di depi m al lòt bò a, fò m kraze djòl misye. Misye ap avanse sou mwen, m di baz, pa avanse non. Li di kòman? M di depi w avanse nenpòt sa w pran se pa w. Kòmsi m pa konnen, ou konn nèg sa yo konn gen frenn sou yo, yo konn gen. Misye di bagay, kisa sa, tèl bagay. M di non, m di w pa avanse. Biggy Style di a monchè sa w fè la, ou mal fè l. M di m pa mal fè l non. M di ou sonje? M te di misye m ap tape l. Biggy Style di a monchè ou derespekte m, e lakay mwen ou mèt ale. M di enben oke m pa gen pwoblèm mwen prale. M ale, Biggy Style gon lòt patnè a Bab, li fè ouvri baryè a. Misye ouvri baryè a, Biggy Style sot deyò a, ansanm avè m, li fache. Li di a Marco m te respekte w. Gade nan yon videyo w ap wè. Ki deyò a. M te gen yon ti mo anglè m te pran nan men Spirit. M di bro, you know I do have respect for you. Men sa li te depase lenbòd. M je, m te vle klase sa pou sa fini. Paske si m pa t fè sa, misye nenpòt lè l wè m li te ka met men nan kòlèt mwen. Paske l joure manman m, m wè l plizyè fwa m pa janm di l A, m pa janm di l B. Kounye a Biggy Style sot deyò a, li di ou mèt ale monchè, ou mèt pran machin ou ale. Nèg mwen yo sòti, nou di a mesye ann ale. Lè m fin ale, misye ap di moun l ap tire m. E sa m te fè a li pa t anyen. Se yon avèti, nèg yo di m se tankou yon avètisman yo te ba li. Lè m fin ale, misye ap mache anba bouch nèg. O m ap tire Marco. L al anba bouch Fabrice, Izo. Bon, kòm Izo gen bagay li p ap pran nan men moun. O l ap bagay. Pandan mwen te la. Misye fin fè teyat li. M fin ale. Mwen wè aprè demen misye fè yon pòs. Li di konsa, pandan l kanpe, yon boutèy pran l. Yo di l se mwen k ba l kout boutèy. Mesye, si ou kanpe de lwen oubyen ou kanpe ou bay yon moun yon kout boutèy. Si yo di w men entèl ki ba w kout boutèy la, nan ki espas de tan? Èske lè w pran kout boutèy la ou tonbe? Oubyen èske w pran lè w pran kout pwen ou tonbe? Kòman fè ou fè tout tan sa moun ap gade yo pataje videyo y ap di vide dlo sou tèt li? Gade m byen mesye, yon moun 6 pye 5, gade si misye gen fizik pou l ta kanpe pou l goumen avè m. Menm zanmi l lan, sa yo bay pou dread la, li di misye bat se yon nèg ki bat kò l vre. Gade fizik misye avè m, pou misye ta pran pòz gangster l, pou l kanpe devan m, pou l ta di l t ap vin goumen avè m. Se vre David a Goliath te egziste nan yon ane, nan yon epòk. Men Goliath sa t ap resi viktim David. Bon, kòm li viktim deja. M wè misye vin pran yon plezi, tankou voye moun ekri, epi li menm l ap pòs videyo kòm gangster. Sa, l ap pòs videyo kòm gangster. Gon bagay m pral vin pale la, paske mwen m toujou pale a prèv. Tout sa m ap di m toujou mete yo an evidans. Tout sa m ap di m toujou vle fè moun fè konesans avè m, m toujou vle fè moun tande, m toujou vle fè moun wè. Misye gon lòt tchitchimann ki apiye l ki rele Fredly. Fredly sa k fè m ka di w sa? M te gen respè pou ou. M te gen anpil respè pou ou Fredly. M pa gen respè pou ou ankò. Jodi a, Franco Love fè yon tweet. M apresye sa l di a wi. Men m pa gen pwoblèm a Franco Love. But menm jan gen yon pakèt ti pawòl anba anba k ap pale, k ap di Franco Love this, Franco Love that, mwen menm se konsa m ye. Fredly Jean Baptiste ap fè yon live, se yon nèg m konnen lontan sa. M ka di 2013, 2014 m konnen l nan bèl plezi. M kwè m te konn Fredly avan sa. si m pa twonpe m. Jodi a, m resevwa yon pakèt apèl. Men depi yè moun ap ekri m, moun ap tag mwen, moun ap fè sesi, moun ap fè sela. Fredly fè konnen ke yo bat Mako, Mako lopital, Mako grav, kote l ap gade yon videyo. Li di ke, oh, jan m ap gade bagay yo la yo grav. M ekri misye, m di, freo, m di bon, ou gen nimewo telefòn mwen. Si w tande yon enfòmasyon, si w tande yo di yon bagay, ou gen nimewo telefòn mwen. Ou te ka rele pou m mande. Misye di, mwen menm, m pa di yon bagay konsa. Pandansetan, misye di ba l rele Topson. Li rele. Misye di ba l rele. Tande byen wi. Misye se yon nèg mwen konn pale avè l. M gen yon zanmi ki rele Kerlin, ki Miami, m konn al kot Kerlin an. Mwen wè a Fredly an avril 2020. M ap tande misye nan yon live ki di ke l pa gen nimewo m. Misye gen nimewo m depi avril 2020, nimewo m gen Etazini. Misye se yon nèg ki konn ap envite m nan show.